N ap pale pou tout sa moun k ap fè ki byen, n ap pale kont tout sa k pa bon. Men nou pa kont pèsonn, nou pa pou pèsonn. Nou menm nou ta renmen wè peyi nou chanje. Donk, mwen reyalize ke pawòl mwen yo rive lwen. Paske imajine w diskou gwo chèf, y ap mansyone, y ap chèche jan pou yo rive sou sa m ap di. Genyen ki koute sa m di, paske lòt jou m pale de sistèm nan. Mwen nan diskou 18 me a, se te à l'ordre du jour. Se de sistèm yo t ap pale. Men yo vle dekri sistèm nan jan yo vle. Yo pa vle ke nou bay verite sou sistèm nan. Paske, antre nou menm, ka gon sistèm envizib. Ann di nou dakò, gon men envizib dèyè sistèm nan. Ann di nou dakò. Men gen de twa ti bagay, nou pa bezwen men envizib pou yo fèt. Salè minimòm nan se yon dekrè k pou fèt epi ou di ou monte l. Nou pa mande monte l tout kote an menm tan, men omwen nan faktori yo, salè minimòm sa a dwe ogmante. Faktori yo se an dola ameriken yo vann tout pwodui yo. Kiyès ki pou fè dekrè sa a? C'est le président de la République. Se pa sistèm nan k kenbe men misye pou fè l siyen l ou non. Donk, bagay ke nou ka fè kont sistèm nan, nou ka kòmanse fè yo toujou. Donk, mwen vle kwè ke sa misye te di yo se vre. Mwen vle kwè. Wè, mwen menm, mwen toujou bay moun bénéfice du doute. Se ou menm ki pou voye pye w, pou voye vant ou, epi pou tout moun wè ke w ap voye vant ou. Mwen menm se konsa m ta renmen, ni nan pwochen eleksyon, ni nan avni peyi a. Nou pran tout moun sou sa y ap di a. Ou konprann? Nou pran tout moun sou sa y ap di a. Epi prèv. Donk, rete 6 minit epi nou gentan 1200. Alex se sa l ye, Joseph. Alex Joseph Don. Donk, premye mandatè peyi a di nou gon men envizib ki kache dèyè sistèm nan ki anpeche ba yo avanse. Nou vle kwè l. Bon, mwen menm mwen vle kwè l. M pa konn si nou menm nou kwè l, mwen menm mwen vle kwè l. Donk, n ap di misye, pandan nou pral goumen pou nou rale men envizib lan, pou nou pran l, pou nou goumen avè l, pou peyi a ka avanse. Annatandan, salè minimòm nan se li menm ki ka fè l, nou pa bezwen men envizib pou sa, sitou pou faktori yo ki touche an dola ameriken, e lè dola ap plonje, mèt faktori yo fè plis kòb. Pèp la touche an goud, li fè mwens, li touche mwens kòb. Donk, annatandan, monte salè minimòm faktori yo pou nou, annatandan ke nou goumen a sistèm nan. Annatandan ke nou goumen a sistèm nan tou, pri gaz la, prezidan nik fè yon dekrè, l ap bese pri gaz la alaponp, nou wè pri gaz la desann atravè lemonn. Donk, nou fè misye konfyans toujou. Donk, gen de bagay li ka fè kont sistèm nan. De bagay. Nou pa vin mande m kesyon, okenn kesyon, paske m ap mande, e mwen k ap mande kesyon kounye a. Pa vin mande m poukisa m mawon, poukisa. N ap mande m sa aprè. Moun ki vle mande m bon kesyon yo aprè, m ap reponn nou yo. Annatandan, annatandan, m gen de bagay, de pwopozisyon pou n ka goumen a sistèm nan. Kòm mwen menm m ap chèche konn kiyès ki sistèm nan e kisa k anpeche peyi a avanse, prezidan an di l ap chèche goumen kont sistèm nan tou. Donk sa vle di mwen menm a misye, n ap goumen kont menm bagay, nou toulède. N ap goumen kont sistèm nan. M ap bay misye yon ti poul pandan m lòt bò a. Prezidan, annatandan ke n goumen a sistèm nan, monte salè minimòm faktori yo, paske se sektè prive k ap fè plis kòb lè dola ap monte, paske yo touche an dola, yo peye an goud, donk y ap fè plis kòb. Donk monte salè sa a tousuit pou nou. Dezyèmman, gaz la bese atravè lemonn, bese pri gaz la pou nou. Donk sa a nou pa bezwen sistèm nan pou nou fè l, nou ka fè ti sa a, tande. Nou ka fè ti sa a toujou. Oke? Twazyèm bagay, n ap goumen a sistèm nan, prezidan, ou gen kontwòl lajistis, ou gen kontwòl ladwàn, ou gen kontwòl tout bagay. Bloke kontrebann nan, ann bloke zam k ap antre nan peyi a, e moun k ap antre zam yo, ann mare yo. Gang yo ki nan tout katye popilè, ann al dèyè yo, ann mare yo. Nou pa nan griyen dan okenn gang. Kèlkeswa gang nan, depi lajistis te di e gang ou ye, e pa yon sèl bò a pou n ale, fò n al tout kote. Nou wè la, mwen menm a misye, nou antann nou. Nou antann nou sou goumen kont sistèm nan e nou deja idantifye de bagay ke Leta ka fè ke sistèm nan pa ka bloke l. Èske nou dakò a sa? Twa bagay ke nou di la, ke Leta ka kòmanse fè. Men frè m la ka. Frè m, Aki, ou debake, pa vin gate bagay mwen la non, m konnen ou gen kesyon pike pou al bay la. Mwen menm, Kato gen dwa pa dakò avè m, men mwen menm, Ban m di Kato, prezidan peyi m di l ap goumen kont sistèm nan, mwen menm mwen dakò avè l. M dakò avè l, nou pral goumen kont sistèm nan, okontrè m pral ede misye goumen kont sistèm nan. Donk, Pou n goumen kont sistèm nan, premye bagay m ap di prezidan an, nou pral rive sou boujwazi a tou, mèt poze. Nèg andeyò yo mèt poze, m ap rive sou boujwazi a tou. Poze. Kòm prezidan di n ap goumen ak sistèm nan, nou dakò. Non, e pa nèg fè nwa, frekan. Nan, bon, bon m kite w, gen fè nwa dèyè. Bon, Jules, m pral montre w yon bagay. Moun k anba live mwen yo, kiyès nan moman ki se nèg fè nwa? Ou wè Jules, m pral reponn kesyon w lan. Kiyès, moun ki anba live la, silvouplè reponn pou mwen. Kiyès ki nèg fè nwa a nan moman an, silvouplè? Reponn kesyon sa pou mwen. Paske Jules di yon bagay la, m bezwen moun yo di, se yo k pou di kiyès ki nèg fè nwa. Men nèg betiz yo kòmanse rive. Misye nèg betiz la li menm. Babay. Ou pa ret anpil, ou pa gentan ret anpil. Kiyès ki nèg fè nwa yo silvouplè? Nan moman, kiyès ki nèg fè nwa? Vwala! Jòj Mathurin ou kòmanse ap reponn bagay yo. Donk, èske m te peye Izolan pou l te fè manifestasyon? Amòs, pa fè sa, monchè. M pa janm peye okenn moun pou fè manifestasyon, frè m. Non, m pa t janm bay Izolan menm yon penich. Jamè. Bon, Izolan la, ou annik mande l. Non, monchè, m pa konn fè bagay konsa, non. Jamè, mon frè. Dezole. Men li bon, wi, nou, li bon. Tout nèg ki la yo, li bon. Nèg k ap vin voye epi yo, li bon tou, ede m fè live la monte. Okontrè, pataje live la, pataje live. Nèg ki t ap mande m kiyès ki nèg fè nwa a, nèg blakawout la, men moun yo ap reponn ou pou kont yo la. E pa mwen k ap reponn ou non, men y ap reponn ou la paske m pa nan peyi a, m pa gen santral nan men m, m p ap pwodui. Donk nou pa benyen rele m. Si nou vle rele m tounen, di m nèg kouran an li lè pou tounen pou m tou vin a kouran. Si nou pa rele m nèg kouran an, m p ap tounen a kouran. Afè nèg blakawout la, li gen mèt. Pa rele m konsa ankò. Oke? Nèg blakawout la, nou konn kiyès li ye, nèg kouran an si nou vle rele l pou l vin ba n kouran. Paske nan moman an pa gen kouran ankò. Donk si n ap rele m, rele m, di m vin a kouran an pou nou. Kèt, live la bèl. Pataje l pou mwen tanpri. Pataje, pataje, pataje pou n rive. Jodi a fò n rive 5000. Pataje, pataje, pataje. Ok, pataje. Nou ka pataje l 10 fwa chak moun. 10 fwa chak moun. Ann fè l rive 5000 pou m ka ede nou kraze sistèm nan. Nou pral ede prezidan an goumen kont sistèm nan. Paske misye di gen fo pwofèt. Fò n demaske tout moun. Lè yon prezidan de la repiblik di w gen fo pwofèt, fò n kwè misye wi. Gen fo pwofèt vre. Gen moun k ap di bagay, men misye di m mande lamòd. Gen fo pwofèt. Gen moun k ap di nou bagay epi bagay yo pa janm rive. Gen moun k ap di bagay epi bagay yo tonbe apwen. On nèg k ap ba n verite san filtè, misye se yon bon pwofèt. On nèg ki fè nou pwomès depi granm maten, nou poko janm wè yon pwomès rive, misye se fo pwofèt. Donk, mwen dakò a prezidan sou 2 bagay misye di nan diskou a. 1, gen men envizib, fò n idantifye yo, pou n goumen avè yo. 2, gen fo pwofèt k ap ba nou manti tout jounen. Mwen menm, ou wè la a, bon, se kòmsi m ta di w mwen rejwenn mwen nan prezidan an. M rejwenn mwen nan misye nèt. Prezidan gen lè dòmi epi misye reyalize ke tout antouraj li pyeje. Misye antoure, misye wè ke yo kenbe l an otaj. Epi misye bezwen denonse nèg yo, men misye poko konn kòman pou l denonse yo. Misye ban nou yon avangou. Donk, fòk nou ede prezidan an, tande. Pandan nou la, n ap ede prezidan an demaske moun yo, demaske ekip yo. M rive sou prezidan an. Prezidan swiv live mwen yo. Misye wè bagay la. Misye di, fò m ede Dimitri nan goumen an. Prezidan, m di w mèsi. Nou, mwen menm tou, m pral ede w. M ap ede w, m ap di w, pou nèg envizib yo pa gentan wè w, monte salè minimòm nan rapid, Prez. Monte salè minimòm nan rapid, sitou salè minimòm nan faktori yo. Dezyèmman, Prez, m ap di w, rapid prese, bese pri gaz la rapid. Ou wè, depi w fè de sa, nèg envizib yo pran kou. Nèg envizib yo pran kou. Prezidan, ou pral pran pwa nan opinyon piblik la depi w fè de premye bagay sa yo toujou. De premye bagay sa yo. Dos. Les mains sont invisibles, men nou ka kòmanse fè bagay pou pèp la santi ke ti rès la se pou li vre. Pèp la ap santi ti rès la se pou li, si pri gaz la monte, si salè minimòm nan faktori yo monte rapidman. Pèp la ap kòmanse pran espwa. Èske nou konprann? Èske nou konprann dimansyon? dimansyon pwoblèm prezidan ki vin di nou ke yo pran l an otaj. Misye an otaj pa yon gwoup ki otou de li, ki gen tout kalte moun ladan l. Li gen boujwa ladan l, men se yon ti gwoup ki otou de li ki kenbe misye an otaj. Se sa prezidan vin di nou. Si nou pa konprann, si nou pa konprann, se pa fòt misye non. Paske li di nou l klèman. Li di nou l klèman. Li di nou l klèman. M gen lenpresyon prezidan Jovenel ak Kato sou menm longè. Men pou l ka montre nou l sou menm longè. O, men Sena wi. Sena ou la jodi a manman? Ou la manman? Sena in the house. Sena, I love you. Wi. Donk, misye sou menm longè ak Kato. M panse ke misye pral anpeche nèg yo foure men yo nan ona a. Misye pral goumen pou n monte salè minimòm nan. Prezidan an pral goumen pou bese pri gaz la. Bagay sa yo pral ede popilasyon an respire. Pou fè nwa a, prezidan, ou konn sa pou fè. Ou konn sa pou fè. Pase gon moun annik pran avyon l ale, fè nwa. Donk misye pati a tout kouran. Depi misye debake, Pòtoprens City, kouran is back. Kouran is back. Ou wè pwoblèm Ayiti jodi a, se pa yon pwoblèm pati politik. Se yon pwoblèm tout moun k ap di menm bagay yo ki dwe chita ansanm. Wikenn dènye m pale de sistèm nan e obligasyon nou genyen pou n goumen kont sistèm nan. Prezidan an nan diskou li, misye pale de sistèm nan e li eksplike pwoblèm sistèm nan ap ba li pou l pa ka fè sa l vle fè yo. Jaden bannann yo pa t ka fèt paske sistèm nan bloke l. Teleferik lan, pi gwo teleferik nan monn nan pa t ka fèt paske sistèm nan bloke l, men envizib yo bloke l. Donk, se nou menm kòm pèp ki dwe ede prezidan an pou nou anpeche sistèm nan bloke l, pou nou debloke misye. Pou nou debloke l, fò n ede l debloke. Misye prezidan de la repiblik. Fò n ede l sòti, men nèg yo debake. Jose Mero. An m son vòlè kouran. Ou ta di m vòlè fènwa monchè. Bon e fènwa m vòlè. Alexandre Nathan kenbe rèd frèm nou la. Salut mon ami de la France. Mesye nou gen moun tout kote wi. Nou gen moun nan tout peyi wi men la France debake sou nou. Mon ami de la France bonjour. Sansann, èske m bay manti Sansann? Sansann. Pou n konnen lè yon moun se yon fo pwofèt a yon vre pwofèt, fò n konnen ki pwomès li te fè, èske l te kenbe l? E pa mwen k ap di n kiyès ki bon pwofèt ni kiyès ki fo pwofèt. M p ap reponn. Men, men, mwen menm, mwen angaje m pou m ede prezidan an goumen kont sistèm nan. Mwen angaje pou m ede l goumen kont sistèm nan. Sitou sistèm k ap fè kontrebann nan dwàn nan. Mwen m pa rantre nan ladwàn, m pa gen biznis, m pa gen anyen. Donk sistèm k ap fè kontrebann ladwàn nan prezidan Dimitri avè w. Nan batay sa a ou gen apui m. Dimitri avè w, fòk nou goumen kont kontrebann pou gen plis kòb k antre nan leta. Dimitri avè w prezidan. New York City avè m, mèsi wi frè m. Mèsi frè m, m avè w tou frè m. I love you too Jean Kenel, I love you, I love you. Fò n aprann renmen youn lòt wi, fò n ka di nou renmen youn lòt. Donk mwen menm mwen kontan sòti prezidan fè 18 me, li eksplike sistèm nan bloke l, li an otaj, m gen lenpresyon phtk kenbe misye an otaj. Donk Kato nan palman an pa t konprann prezidan an, se kouri pou l te kouri sou nèg ki an mete l an otaj yo. Fò te, Kato frè m, fò n libere prezidan an wi. Nèg yo pran misye an otaj, misye pa ka fè anyen paske men envizib yo bloke misye anndan palè a, yo anpeche misye fè sa l pou l fè yo pou n vanse. Nou pa ka kite bagay la konsa non mesye. Zanmi an mande nou ede l, fòk nou goumen pou n ede l mete l deyò. Retounen avèk yon konpayi m fè trafik light. Misye di Dimitri funny anpil. M pa funny non frè m. 305, Donaldo, Thomas, one love. Guys, pa bliye, nou renmen live la, pataje l. Ann fè l rive 5000. Nèg yo Depi w wè live la kòmanse monte konsa yo kòmanse vin joure. Florida rèd rèd, I love Florida. Ou konn sa k anraje a? Ou wè lè m rive nan Miami, kote m rive m wè Ayisyen, se love wi. Kontan wè m, nèg yo koke m, nou ba, nou chita, nou bay blag. Monchè men, m renmen pèp mwen anpil wi men. Gen de twa vakabon k ap eseye monte tèt pèp la, men pèp la p ap pran nan bagay sa yo non. Li p ap pran nan bagay sa yo. Mwen, m renmen, m renmen fè lajè. M renmen fè lajè. M renmen lè m rive yon kote tout moun konnen m la. Fanmi m konnen m la. Ayisyen parèy mwen konnen m la. Yo konnen m avè yo. M ap sipòte yo. M ap ede yo. M ap ankadre yo. M pa t konn pale sa m te konn fè lontan. Jodi a nou mete m nan pale. M rayi sa. M pa renmen fè djòlè pou tèt mwen. Men nèg yo oblije m mete m nan pale paske y ap pran pòz ke m pa janm fè anyen, m pa janm regle anyen, m pa janm ede moun. Donk nèg yo oblije m touse ponyèt mwen pou m montre fòs mwen. E se nou k fòs mwen. Konbyen kòb mwen panse santral elektrik Karakòl la koute? E bon, m konnen trè byen, santral 12 megawat li koute 15 milyon dola. Men se USAID k achte l ki fè n kado l, se pa nou menm ki mete l la. Santral Karakòl la. Pa gon kesyon sou enèji n ap mande m ke m pa konnen. Sitou an Ayiti. Mwen viv ladann, m konnen l pa kè. E nèg yo mèt fè sa yo vle a, yo p ap ka ranplase m, ni yo p ap ka fè sa m konn fè a. Oke? Jan yo konn di a, se konn fè ki fè. M pa djòlè non, men nou ka wè diferans ant lè m te la a kounye a. M konn travay, m travay di, m fò. Men pou m fè l la, m pa fò pou kò m non. Se tout ekip mwen k fò. Ayisyen k nan do m yo, enjenyè m yo. Mwen kwè nan Ayisyen mwen menm. M kwè nan Ayisyen. M kwè nan Ayisyen anpil. Ayisyen tout kote depi yo dèyè do w, w ap rive lwen. Mwen menm mwen kwè nan frè m ak sè m, mwen kwè nan yo. M pa kwè nan politisyen tradisyonèl ki pa vle ba nou espas pou nou rive. M pa kwè nan moun ki panse tout se pou yo. Mwen kwè nan kreye opòtinite, mwen kwè nan bay jèn espas, mwen kwè nan goumen avèk jèn parèy mwen, mwen kwè nan met ansanm, mwen kwè nan lanmou. Nèg k ap voye monte di betiz voye sa pa enterese m. Wi, wi, se sa, PHTK te pran, on dola te 42 goud sou René Préval. Jounen jodi a, on dola 110 goud. Se sa yo pou vin esplike. Èske se men envizib yo k fè sa? Poukisa yo te pran n la epi yo mennen n monte la? Sispann bay blòf epi n ap rele moun fo pwofèt. Al chèche konn kiyès ki fo pwofèt yo. Jaden bannann kote l? Tout bagay yo kote l? Tout pwomès yo nou te fè yo kote yo? Pa renmen nèg ap radote. Yo pran pèp pou enbesil. Fòk nou leve. Pa okipe de twa ti vakabon yo peye 1000 goud pou vin voye pye la. Si 1000 goud te bay, aprè eleksyon nou tout te rich. Si 1000 goud te bay, aprè eleksyon nou tout te rich. On nèg k ap bat 1000 goud, li pa renmen nou. Nèg ki renmen nou se nèg k ap aprann nou peche. On nèg ki kanpe dèyè w, on nèg k ap ankadre w, on nèg k ap voye w nan inivèsite, on nèg k ap ede w jwenn kredi, on nèg k ap ede w devlope knowledge ou, on nèg ki pran san l pou l pale avè w, ki respekte w. Men moun ki renmen w, se moun sa yo ki renmen w. Moun k ap voye w 1000 goud fè w kado a, ki pa menm konn non w, ki pa konn non fanmi w, ki pa konn non manman w, ki pa janm vin lakay ou, ki p ap apresye w, moun sa pa renmen w. No. L ap itilize w. L ap itilize w pou yon moman byen espesifik. E jounen jodi a, m la pou m pale pou yon bagay trè enpòtan. Gon eleksyon k ap vin la, eleksyon amerikèn ki ekstrèmeman enpòtan. Dyaspora amerikèn nan, se yon bagay enpòtan nan eleksyon amerikèn. Nou wè, Biden sot nonmen yon superior advisor, se yon ayisyèn ke l pran l mete nan kabinè l. Yon dam. Yon kokennchenn dam. Yon fanm dyanm. Ayisyen nou dwe pwofite de espas sa a pou nou branche nan administrasyon an, pou lè yo genyen eleksyon an, pou yo teni kont de nou, de peyi nou, de dyaspora nou, pou nou jwenn espas pou nou grandi. Paske si gouvènman ameriken ap fè presyon sou Ayisyen, peyi ap mache dwat. Si gouvènman ameriken pa care de Ayiti tankou nèg sa yo ki sot pase la, yo pa care de nou, yo rele nou shithole, yo kite peyi a mouri, yo kite nèg yo fè sa yo vle, yo kite bandi pran peyi a, yo kite drug dealer anvayi palman, anvayi chanm depite, yo kite drug dealer pran peyi a nan men nou, yo kite vòlè tè sou moun. Jounen jodi a, se pa gran nèg k ap pèdi non an Ayiti. Se malere k travay di wi k pa ka viv. Se dyaspora k voye ti kòb pou fanmi l wi y ap kidnape. Gran nèg pase etap la, yo gen machin blende oubyen yo kite peyi a. Jounen jodi a, se malere k ap pran frap. Se malere k ap pran kou nan tout lestomak yo. Se malere. Donk, si nou kontinye konsa, malere pral pran plis kou toujou. Moun ki renmen w se kòrèk. Se moun ki montre w peche. Se moun ki ankadre w. Moun nan aprann ou peche. M ka voye yon 1000 goud sou telefòn mwen pou ou la, se renmen m renmen w? Okontrè, m pa respekte w menm. Si m renmen w, ede m ede w grandi. Ede m ede w pou w vin yon lòt bagay nan vi w. Yon moun ki renmen w, se yon moun ki apresye w pou sa w ye. Pa gen pwoblèm, ou mèt an reta frè m. Peterson, nou fèk derape, pa gen pwoblèm. Sèlman pataje live la. Chak moun k antre la, pataje live la. Pataje l 10 fwa pou n rive 5000 jodi a. Pataje l. Chak fwa n vini fò n monte. Se monte n ap monte. N ap monte. N ap monte epi gen mwens moun ki ka joure lè sa paske lè nou pi plis, nou pi fò. Lè nou pi plis, nou pi fò. James Desulme m pa janm reponn kesyon yo. Repoze kesyon frè m, repoze. Ou konnen lè m ap pale m pa gen tan gad tout kesyon. James, fò w ta nan plas mwen pou konprann. Mwen resevwa 1000 kòmantè youn dèyè lòt, gen anpil m pa gen tan wè mon frè. Se pa reponn m pa reponn ou James. Ou konn sa m t ap reponn. James, repoze m kesyon pou m mande w. Èske if I think a democratic ticket is better for Haiti, Wilner Justin? Bien sûr! For sure li pi bon pou Ayiti, in my view. Paske demokrat aksepte imigran, demokrat aksepte demokrasi, repibliken yo pli konsèvatè. Donk, mwen menm se yon imigran m ye, m plis pou demokrat. Men, sa pa vle di si gon prezidan repibliken ki vini ke m panse k pi bon ke demokrat la ke m p ap vote l non, men an jeneral, mwen se yon demokrat. Ou konprann? Mwen se yon demokrat mwen menm an jeneral paske m se yon imigran. Demokrat la pi toleran vizavi de minorities, li pi toleran vizavi de imigran. Ou annik gade kritè 2 pati politik yo pou wè nan kisa w rejwenn ou plis. Mwen menm, mwen rejwenn mwen plis nan pati politik ki gen Barack Obama. Yon pati politik Bill Clinton te gen anpil pwoblèm avè l pou sa l fè Ayiti. Men m pi alèz nan bò demokrat la. Kisa m panse de sa ki pase Karyès la? Bon, se trè domaj, se yon bagay ki di, paske w ap boule pwopriyete prive moun, li pa ankouraje envestisè, li pa ankouraje moun vin nan peyi a, e moun ki pèdi yo fon gwo defisit. Mentnan, there's always two sides to the story. Ou konprann? Donk fò n konnen egzakteman kisa k alabaz de li. Men à première vue, se yon bagay vrèman terib pou Ayiti, pou lenvestisman. Mentnan fò n konprann kisa k dèyè l. M pa konnen, m pa gen detay. E m gen plizyè zanmi m ki pèdi plizyè kay nan lanmè. E sa fè mal, sa fè mal. Men pa bliye lòt jou nou te pale, mwen menm mwen te pale de sa la. Lè w Pòtoprens, w ap mouri grangou epi w wè Dimitri k ap pase nan yon bèl machin, e li ka fristre w. Donk li ka fè w fè de bagay ki pa nòmal. Donk m p ap eskize anyen, men fòk Dimitri fè atansyon jan l ap pase pou l pa endinye moun ki nan lari a ki pa menm ka manje epi Dimitri nan djip Mèsedès li. Li pase l ba l pousyè epi l pase vout l ale. Kote kesyon Dezilme a? Misye poko janm tounen a kesyon non. An ok. James Desulme, m pap lage batay non frè m, m pa lage batay non. James, kwè m, pa bliye, chak batay gen yon jan pou fè l James. Ou pa ka pote boure. Ban m di w yon bagay, René Préval di m yon bagay, ban m rakonte w. Èske si gen yon lyon k ap kouri sou ou, w ap kouri sou li tou goumen avè l? Èske si gen yon lyon k ap vini, w ap bouche je w, èske sa ap anpeche lyon an manje w? Ouben si gen yon lyon k ap vini, li vin manje w, ou voye 2 bout vyann, ou voye l al manje vyann nan epi w sove. A! Pandan w sove a kounye a ou gen dwa al chèche yon baton, ou al chèche yon manchèt pou vin goumen avè l. Men, si w idantifye jan goumen an ye, w ap peri. Fò w pi entelijan paske nou bezwen m pi devan. M pa ka rete konsa, m kite yo manje m, epi lè yo fin manje m nan sa k pase? Moniz, poukisa w pa ka damou Dimitri a? Mwen m bon m damou w deja epi w pa vle damou epi w ap di dyab tonbe. Dyab la kenbe Moniz la! Dyab kenbe Moniz la! Pataje live la mezanmi, mwen di nou sa wi, pataje. Pandan n ap bay blag la la, voye l monte, m bezwen l rive 5000. Ok? Pataje l. Pataje live la pou mwen silvouplè. Non, pa gen fè lach. A ki konn sa? Pa gen fè lach. Chaque chose en son temps. Pa gen fè lach non. Men, strateji, entelijans. Premye bagay k ka ede w batay byen, se lè popilasyon w konprann yon seri de bagay ke l pa t konprann. Si pèp la pa avè w, pèp la pa kanpe dèyè w, ou pa ka mennen okenn batay. Sinon w ap batay pou kò w. Le jou pèp la konprann ou, batay yo pi fasil pou mennen. Se sa pou n konprann. Donk, dabò, gon batay de kominikasyon. Gon batay de kominikasyon, nou pa dwe kache, nou dwe met tèt nou deyò pou moun yo konprann plis bagay. Ed Joly di m Obama depòte plis moun ke Trump. Bon, m pa konn si Obama depòte plis moun ke Trump, men Trump trè di vizavi de Ameriken nan sa yo, Ayisyen nan sa yo rele imigrasyon. La, nou gen ICE ke misye monte, kòmanse ap depòte moun anpil. Nou genyen tou sa yo rele imigrasyon ke misye pa vle ke yo bay moun rezidans menm jan yo te konn ba n lontan. Nou genyen tou anpil diskriminasyon ki fèt sou moun nwa. Nou wè sa nan plizyè vil. Nou konnen ekstremis de dwat yo, nèg blan yo, blan yo, e sa yo rele Ku Klux Klan yo, yo pa renmen moun nwa. Donk, mwen menm mwen genyen santiman pa m, mwen pataje l avè w, men m pa fòse pèsonn kwè ni fè sa m di fè a mwen menm. Chak moun dwe chwazi pou tèt yo. Men m ap di w, mwen santi m mwen menm pi alèz nan kan demokrat. Si w al gade kote k gen plis Ayisyen ki rive nan Kongrè, nan Sena, se nan demokrat, se pa nan repibliken. Kantite Ayisyen k rive mayor of Etazini, mè, se demokrat, se pa repibliken. Donk, li, it's known pou tout moun ke demokrat yo pi toleran vizavi dè imigran. Donk, mwen menm m ap pale de sa m konnen, ou konprann? Marjorie System, one love, one love, Marjorie Michel, kenbe rèd. M kontan wè w, sister. Wi. Ki rezon ki te fè Dimitri aksepte 12 milyon pa mwa? L'Haïtien Junior Joseph. Ou wè, tande m. L'Haïtien, se ou mwen, se premye fwa ou vin sou live mwen, oubyen se voye w voye w ap mande yon kesyon paske w panse w ka pyeje m oubyen w ka fè moun yo repete menm tenten an. L'Haïtien Junior ban m di w, yo pa janm bay Dimitri 12 milyon menm yon grenn fwa. Dayè, Dimitri mete prezidan an defi piblikman plizyè fwa. M ba l defi montre yon sèl fakti pandan 3 zan Jovenel la ki te rive 7 milyon dola. M ba l defi. Ou di 12? Bon m ba l defi montre yon sèl fakti ki rive 7. Si misye gen gason sou li la montre nou fakti ki rive 7. Donk la Ayisyen, m reponn kesyon w lan, m vanse. La, se nan yon live santi bon w ye, se yon live chè, santi bon, san filtè. Ok? Pa gen yon fakti yo janm peye Dimitri ki te janm rive 12 milyon, ni 11, ni 10, ni 9, ni 8, ni 7. Ok? La Ayisyen. Donk kounye an, al bay nèg PHTK yo defi vin montre w fakti a, paske tout fakti yo nan men yo, yo konnen l. Donk y ap blofe pèp la depi lontan, nou menm n ap repete blòf yo. Ann pa pran nan sistèm nan, sa fè pati de sistèm nan wi. Y ap jwe nan tèt nou pou nou repete de bagay ki fè yo plezi. Mwen m pa nan bagay konsa menm. Mwen m ap ba nou verite yo. E on nèg ki demanti m lè sa m ap mande padon, m fè mea culpa m. On nèg ki pwouve m ke sa m di yo pa kòrèk. Jounen jodi a l klè pou tout moun, depi Dimitri ale, kouran ale. Li klè pou tout moun, gen blakawout Ayiti pandan Dimitri pa la. Blakawout la pi rèd lontan. Nou te konprann Dimitri te gen pou l bay kouran 24 sou 24, se pou sa n pa t konprann mwen. M te toujou di nou, Sogener ka bay kouran ant 6 e 10 èdtan pa jou, m pa ka bay plis. E se pa mwen ki distribye l, se Leta. M toujou di nou sa. Nou gen dwa al gad live m fè nan santral yo depi 2 zan. Sena la, Sena ka di, Sena te vin vizite santral la. Depi 2 zan m toujou repete menm bagay la. Sogener ka bay ant 8 e 10 è, se pou sa yo peye m. M pa t gen kontra pou 24. Epi n toujou nan Sogener, nou bliye gen E-Power, gen A-Track, gen santral Pelik yo, gen EDH. Yo tout la, Sogener sèlman k ale, blakawout. Mezanmi, kiyès ki nèg kouran? M ta renmen nou di m kiyès ki nèg kouran an kounye an. Se nou k pou di m kiyès ki nèg kouran an. E nou k pou di m kiyès ki nèg kouran an, se nou k pou di m kiyès ki nèg blakawout la. M p ap pale bagay sa ankò, e nou menm pou kont nou k ap di l. Sèl bagay m konnen, depi m antre Ayiti demen maten, m ka rive Ayiti la epi w wè peyi a limen brrr. Kouran leve sou nou brrr. M p ap bay manti mwen menm. M p ap bay manti. Se yon live santi bon. E pa mwen ki rele l konsa non, e fanatik yo ki rele live la. Ou wè, m tou pran non. M ap tou ekri l nan tèt live la apre sa. Live santi bon. Live san filtè. Nou pale la klè. Nou pale klè. Nou pa nan manti. Misye ap di, oh, pa t janm gen kouran Ayiti. Ah, ou se yon blofè. Bon, Bethuel, ou se yon blofè. Ayiti pa t janm gen kouran. Pa janm gen kouran 24 sou 24, men te gen kouran. Gen plis, bon, moun y ap plenyen pa gen kouran, sa k te gen anvan. Si y ap plenyen kounye a pa t gen kouran, kisa k te gen anvan? Ah, Bethel, monchè. Ah, ou de movèz fwa, m pa p okipe w. Wi, E sa l ye Davo, konsa m renmen l, Dimitri nèg kouran, e sa l ye. E sa l ye. Lè m la gen kouran. Gen plis kouran ke la. Pa gen kouran 24 sou 24, m toujou di nou li poko posib. Li pa posib. Leta pa ka peye kòb sa. Si pou yo ta bay leta kouran 24 sou 24, fakti mansyèl la ap monte nenpòt 20 milyon dola. Kot leta pral jwenn kòb pou l peye sa? Y ap peye 5, y ap rele anmwey. Live santi bon, se sa Kato di. LSB, san filtè. E sa li ye tonton. E sa l ye. Nou resevwa tout moun la, nou pran tout moun. System Majorie la, frè m Kato anba live la. M sot wè Bernie, BS, BS nan kay la. E, Alex nan kay la, Sansann la, Sena la, e, Nerline Valcourt m poko wè w jodi a, m ap tann ou. Linouz Telfort baby, mwah. Linouz, misye gou, m gou vre paske fò m bay bagay yo. Linouz, m gen fòs, ou konn poukisa m gen fòs? Paske m pale verite, m te kite yo pale lontan, m pa t pale epi yo fè nou wè se enmi nou m ye. M pa gen anyen pou m pè, m pa gen anyen pou m kache. Bon m vin Etazini epi m pè. Etazini m ye wi. Etazini e sèl peyi ki pa aksepte malandren wi. Sèl peyi sou latè depi e malandren w ye y ap pran w kanmenm wi. Non, kote m ye a la ti mèt gen kouran 24 sou 24, se Etazini m ye. Men Ayiti pa janm gen kouran 24 sou 24, li poko pare. Ou pral fè live la pase a 5 k Davo, fè m wè w frè m. Fè m wè w. Men Nathalie di m voye some money. Kot lè Nerline Valcourt m pa wè Nerline non. Alex w ap pale Nerline m pa wè Nerline jodi a. Nerline poko desann nan kay la non. Nathan Sweet Stewart Nathan Stewart nan kay la tande mezanmi. Fernando share live la Fernando tout jounen m ap share live ou m ap voye stars pou ou. Mwen m pa gen stars la Fernando share live la tande pou m pa gen pwoblèm avè w. M toujou vin baw kowòm nan live ou yo, share live la tande Fernando. Souke kòw share live la. M pa benyen stars, map vin baw stars pita. Aswè a m pral benyen Fernando a stars. Yèswa m lage 800 stars nan lestomak Fernando, aswè a li mèt on 1500 stars nan mouda Fernando. Fernando ou ka pran, èske ou ka pran stars? Èske ou gen plas pou pran stars? Èske Fernando gen plas pou l pran stars? Men m pa nan konpetisyon a pèsonn. Se tèt ansanm ki ka met peyi a deyò. Fernando dwe fè pati de met peyi a deyò. Misye ap fè yon gwo travay. Tout moun k ap fè gwo travay dwe nan batay. Nou dwe met ansanm. Mesye gade love k ap tonbe. Kèt! Nèg ki rayi live santi bon yo, pito yo kouri. Ou konn poukisa nèg yo pa vin joure anpil jodi a? Paske m sot di yo m ap tann yo pou yo ka ede m fè chif la monte. Nèg yo vekse. Depi wè m di yo fè yon bagay, yo fè lekontrè. E sa nèt m ap di yo. Fedi Makaya nan kay la! Fedi Makaya, kenbe rèd. Oh, non Gilbert, son w bon wi, tout moun tande. Se telefòn ou a ki gen pwoblèm son. Pouse l monte. Jovenel eseye fè ti pèp la rayi m. Li pa fè l rayi m. Li eseye. Li pa fè l rayi m. Kwè m. M fèk kòmanse goumen. M p ap kite sa pou yo. Dimitri Vorbe senatè 2022 bonè bonè. Mèsi wi Donald. Si se sa w vle pou mwen, pa gen pwoblèm. Si w vle voye m depite tou, m pa gen pwoblèm. Si w ap voye m kazèk, e pi bèl djòb mwen ta renmen. Ban m yon djòb kazèk. Kazèk jalouzi. Kazèk mòn kalvè. M ta renmen kòmanse atè nèt. Pou m konprann bagay yo. Voye m kazèk. Voye m kazèk, please brother m. Kazèk. Non, Donaldo, ann kòmanse. Voye m depite oubyen kazèk. Kite m aprann leson pou m wè bagay yo byen. M sot ap li liv Jerry Tardieu a, L'enfer du parlement. Pa voye m nan paleman yon pil raketè sèlman. Si n pral voye m nan mitan yon pil raketè, m p ap gen anyen m ka fè. Men Prince nan kay la wi. Prince! Jeneral la gen ekip wi mezanmi. Lè n tande senatè ap di w jeneral la gen ekip, gen ekip vre wi. Jeneral la pa pou kont li non. S on lame wi. Moun yo panse m gen katran byen ak ato. M gen plis ke 15 an m ap fè bwòdèz pase wi. Bon gen kanaval la, fò m tande l anvan pou m ka di si jeneral la dakò wi. Gon lè Kato rele m, misye di m frè m, ane sa kanaval la bosal wi. M pa ta renmen pou nèg tèt kale yo kouri avè w. Èske m mèt toujou lage jeneral la nan, m di o, djaz mwen pa m pou m pa ta ladann? A ki? Si jeneral la pa nan djaz la, m trayi? M di misye pa gen bagay konsa, nèg yo mèt rayi m, yo mèt kouri dèyè m, yo mèt pa vle wè m. Bon m afiche m. M afiche m. M t al nan kanpay, e mayo bon bò k te sou mwen, bon bò a. W ap voye majistra pitit Desalin? W ap ban m banyè tou frè m. Pitit Desalin èske w ap ban m banyè? M bezwen banyè paske m pa gen pati politik. M di Kato, sa w di m la frè m? Kòmsi pou pa di jeneral Kiki kanaval la tou kraze? No. Kanaval la ap tou kraze. Pou jeneral la pa nan kanaval la, fò m tande non jeneral la. Fò senatè a di jeneral Kiki depi 15 an wi. Chak ane wi. Bon m rive nan palè nasyonal Mateli di m yo di w pap finanse kanaval la si Kato pa soti. M di misye tande m pa ta ka di bagay konsa m ap travay a leta. M ap oblije toujou finanse kanaval la Mateli wi. Men m ap ede senatè a sot kanaval li a kanmenm. Menm lè w pa kite cha a soti, Brothers Posse ap soti kanmenm. Mateli toujou konnen ke mwen menm se nan Kato m ye. E l pa ka di m non. M se fanmi Brothers, m se yon jeneral nan lame Brothers la mwen menm. Se pa mwen ki bay tèt mwen tit lan. Se lame a ki ban m tit. Yo pa ka fin nonmen m jeneral epi lè gen gè, epi jeneral la kouche al kache anba kabann, pa gen bagay konsa. Bon, yon jeneral mwen ye. Hee, gad yon blag. Yon jeneral mwen ye. Jeneral nan lame Brothers la m ye wi. Sa k pase la? M pa janm fè l an kachèt non, tout moun konnen wi. Lè m rive nan palè, lè m ap antre, Mateli rekonèt mwen pou sa m ye a wi. M pa t janm al nan palè sou Jovenel. E sou Mateli plizyè fwa l rele m, paske yon prezidan de la repiblik rele m, m ale, men l konn pozisyon m. Jovenel pa janm envite m, m pa ale. Si Jovenel te envite m, m ta prale. Men lè m t ap rive a, m t ap ba l pozisyon m e l pa ta ka di m anyen. Bon, m ap ba nou blag. M ap ba nou blag. M rive nan palè, prezidan Martelly konvoke m pou afè kanaval, pou Sogenes sponnsorize kanaval. M di pa gen pwoblèm, m ap vini. Epi lè m antre nan palè, nan biwo prezidan Martelly, misye te gen yon konseye l, bon, m p ap site non moun paske m pa, se pa sa m vin fè. M pa bezwen imilye pèsòn. Epi nou chita n ap pale, misye di m, misye ap mande m kesyon, epi m di non, m pa dakò, tèl bagay, ou wè jan m pale la, e konsa m pale a tout moun. Donk m parèt yon jan eksite, men se, m pa eksite ditou. Se fòm mwen, e fòm kò m ki konsa. Epi m ap pale konsa, epi kounye an, Martelly di yon bagay, epi m di non, m pa dakò, epi konseye Martelly a di, tssst, tssst, ou pa ka kontredi yon prezidan. M di misye kòman m pa ka kontredi yon prezidan? Li di m, tssst, ou pa ka fè sa. Epi m gad Martelly, m di misye, m pa konprann. E pa misye di m pa ka pale la. Martelly di misye, sa k pase w la a? Fèmen dyòl ou. Martelly di, se ou menm ki pa gen dwa pale. M peye w. M pa peye misye, misye gen dwa pale li menm. Fèmen dyòl ou. Pa fout pèmèt ou di nèg la anyen. Martelly di m, Kiki ou mèt pale, ou mèt pale. Donk, nan lavi, se ou k pou fè moun respekte w. Si w pa fè moun respekte w, yo p ap janm respekte w. Menm nèg sa a, prezidan sa a, ki pa respekte konseye l la, misye ban m respè m paske misye wè ke m se yon nèg ki mande pou yo respekte m. Sinon m t ap leve m vire do m kite biwo prezidan an. Si m pa ka pale, m leve m vire do m. E misye konn sa. E se pou sa m pa janm gen pwoblèm a Martelly. Paske Martelly konn nan ki kan m ye, l konnen m pa nan kan pa l, li toujou konn sa. Men nou genyen yon minimòm de diskou, nou gen yon minimòm dapresyasyon. Ou konn lè senatè Kato senatè, Martelly pa ka rele Kato pou l felisite l. Misye ap pale avè m, li di m, èske w panse m ka felisite Kato paske m konnen misye pa byen avè m? M di, o, nèg la yon mizisyen parèy ou, se yon prezidan de la repiblik, ou gen dwa rele l, ou felisite l paske l rive li senatè. Epi, chans pa misye, li pa menm konnen Kato anfas mwen. M pase Kato telefòn nan, Martelly di misye, monchè, m te vle felisite w, se atis parèy mwen w ye, m te vle felisite w, konpliman deske w rive senatè. Nan lerespè. Sa pa anpeche demen maten ke lè Kato monte nan radyo l plen bouda PHTK toujou non. Li pa nan ekip avè yo. M pa nan ekip avèk yon moun. Men fò nou ka gen sivilite antre pèsòn, antre imen. Fò ka gen sivilite. E se lè sa a m aprann respekte w, paske w respekte moun. E pa paske m pa avèk yon moun ke si l rele m m ap joure manman l. Sètènman pa. Ou wè jounen jodi a m pa byen a Martelly non. M pa byen avè l. An verite si misye rele m m ap reponn. E m ap pale avè l kòrèkteman. E m ap di misye m pa dakò ak tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, e m pa nan kon w, m pa nan phtk. Fini! Sa k pi rèd la, bon, bon, bon m pral rakonte nou yon lòt istwa. Pou nèg ki anba live ki konn ap joure pou Martelly yo, pou nèg k ap fè djòl sanwont yo, djòb sanwont yo ba yo fè a pou yo konprann. Paske sa rive yon nèg, m pral rakonte nou. M rive sou yon teren foutbòl, son oto, m al jwe foutbòl. Avèk, lè m rive nan foutbòl la, Martelly debake. M ap jwe foutbòl nan yon ekip, Martelly nan lòt ekip la. Sou teren an, genyen ekip phtk ki vin wè Martelly ki kanpe bò teren an. Nèg ki jalouzi, pa jalouzi non, Juvena, ti mesye Juvena yo ki vin wè Martelly. Epi foutbòl ap jwe. M drible Martelly, fich, m fout l yon fant djanm. A, m vire, tchoup, gòl. M di misye, men nan mouda w, gòl nan mouda w. Misye vekse, misye pa di m anyen. 5 minit apre, misye prezidan. M pran balon, m drible, ta, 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 m antre, tchoup, gòl nan mouda l. M rele anmwey! Gòl! Misye tèlman vekse m sou 2 gòl, misye vire, li di m, ou ka ban m 2 gòl la, men antouka, m te plen mouda w nan eleksyon Jude Célestin an. M di misye pa gen pwoblèm, ou te plen mouda m nan eleksyon, men nan sou teren an m plen mouda w. Kounye an, nèg PHTK k ap gade sou teren an, misye di nèg la, kiyès nèg sa k ap pale konsa prezidan an? Misye di Dimitri Vorbe wi. Misye di, Dimitri Vorbe k ap pale konsa prezidan an? Bon, mwen menm men m ap goumen avèk Jimmy la, Juvena tout jounen, nou nan kouto tire prèske tiye youn lòt. Epi Dimitri ki te nan Jid, misye nan tete lang a Martelly la konsa, epi Martelly pa gen pwoblèm. Epi nou menm n ap goumen deyò a. Epi nèg yo byen cheri kòkòt la. Misye di tonnè boule m mesye m pap janm goumen a Jimmy ankò. M pa gen dwa goumen a Jimmy ankò. Nou chita la n ap goumen, joure moun, di betiz. Nou pa konnen ke menm patwon nou yo pap janm gen pwoblèm lè yo rankontre avèk lòt moun sa yo pou vin chita pale avè yo. Oubyen pou rele yo nan telefòn pou mande yo randevou pou vin chita pale avè yo, pou negosye, pou mande yo pale yon bagay. Epi nou menm nou vin fè vye djòb, vin nou voye betiz, di betiz. Èske nou pa konprann? Nou pa konprann? Yon nèg PHTK wòz wi, li vin anba live mwen an, betiz, betiz. Epi Martelly pran telefòn li rele. Kiki, kòman w ye? M bezwen pale avè w wi la. Èske n ka pale? Epi ou menm ou la w ap fè lèd? Mesye pataje live la, m di nou fò n rive 5000. Ok, sinon m pap kontan. Fò n rive 5. 5. 5, 5. Wi frè m, 5 pou l rive a ki? Pataje live la, chak moun voye l 10 kote. Fernando, pataje live la, sinon aswè a m pap ba w yon grenn stars. Depi Fernando pa pataje live la, m pap ba l yon stars. Okenn stars pou Fernando. Fernando. Fernando fè plis ke patnè Facebook la wi. Patnè Facebook la ki tap pale jodi a ki fè 23 mil. Fernando fè plis pase l. Se gade moun mwen yo la, tout moun mwen yo la nèt, pawòl la gen lò. Se vre frè m. Abdoul, m pap bay manti. M pap bay manti Abdoul. Gwo dirijan yo toujou chèche yon kote pou yo antann yo, epi yo mete ti dirijan yo atè yo, militan ap goumen, youn rayi lòt, ap di betiz youn a lòt. Alex, pouse l monte, fò l rive 5. Depi l pa rive 5, m pap kontan. Èske nou konprann? Nan la politik, il faut un minimum de décorum. Nou pa dwe kite moun ap fè nou fè tenten. Nou pa dwe yo kite nou fè fè tenten. Martelly pap janm pèmèt li monte pou l vin di m betiz. L ap rele m pou l pale avèk mwen. Epi pa anba w ap di m betiz pou li epi w pa konnen ke misye byen avèk mwen. Bagay ridikil. Bon se yon peyi m benyen konstwi mwen. M nan kan pa m. Bon misye dakò m nan kan pa m pa nan kan pa l. Li dakò. Sa k pase la a? Aswè a m ta pral bay zetwal Fernando zetwal wi. Men m poko wè zetwal, m poko wè Fernando la. M pa wè Morvan tou non. Morvan kote w? Morvan a Fernando vin share live la ban mwen. Depi n pa share live la m pap ban zetwal ni m pap share live nou ankò. Gade lò nou live. Se yon live santi bon li ye frè m. Morvan pral live wi. Morvan se afè pa m. Pa okipe w. Morvan ap tann pa m nan fini pou l live. Morvan se afè pa m. Nou chak ap pale pawòl pa nou. Mwen menm pawòl pa m nan, m ap kite nèg yo fè batay atè a. Mwen menm pawòl pa m nan, se kisa n ap fè pou n ankadre jèn pou n grandi. Kisa n ap fè pou n kanpe dèyè jèn ayisyen pou n ankadre yo, pou y al nan inivèsite, pou n sispann rayi youn lòt? Kisa n ap fè? Kisa n ap fè pou n sispann rayi frè nou? Kisa n ap fè pou yo sispann touye nèg tankou Gana? Gana, Gana ansyen foutbolè. Gana, gwo konbatan, gwo militan politik ki mouri pou de tou je l. Misye pa dwe mouri pou anyen. Morvan! M salye w. M gen 15 minit pou m fin radòte epi sa w ap fè la Yolette. M gen 15 minit pou m fin radòte epi ou vin chita la. Ou renmen radòt mwen yo papa. Tank nou renmen sa. Nou tizè. Sèlman m di nou m abitye a moun geto. Depi yon moun di m betiz m pa okipe w. Pase moun geto gon mòd li bezwen di w betiz pou w pale avè l. E moun geto m ye. Ou vle pale avè m pito w cheri doudou avè m. Voye yon kè pou mwen. Depi w voye yon kè pou mwen m ap pale avè m. Yon nèg di m betiz m pa pale avè w. Pa e nèg geto m ye. E nèg geto m ye. Non cheri yo pa di m betiz, ou pa benyen pè. Oh. Se yon blag m ap bay. Wi. Sa se yon live bon number 9. Ou ede! Live santi bon, bon number 9. Son live Creed. Live sa son live Creed, ok, Creed. C-R-E-E-D. On live Creed, ok. N ap bat bravo pou lajenès. Wi, e sa l ye Donald. Donald, n ap bat bravo, fè l rive 5. Ann fè l rive 5, Donald. 5. Wi, donk m t ap kontinye pou m di, nou bezwen sispann rayi youn lòt. Nou bezwen aprann renmen youn lòt. Nou bezwen lanmou. Nou bezwen ankadre youn lòt. Nou bezwen goumen kont sistèm nan ke yo di ki envizib la, ki pa egziste a. Paske sistèm y ap di w ki envizib la, li nan tèt nou tou. Sistèm nan nan tèt nou tou. Ou konn kijan l nan tèt nou? Lè n ap di betiz pou enbesil, lè n ap bwòdkas malpwòpte, lè n ap fè rans, sa se, sa fè pati de sistèm nan. Ok? Nan live santi bon, n ap demonte sa. On nèg ki vle montre l renmen on Ayisyen nan moman an, ke l Dimitri, ke l Jovenel, ke l Mateli, ke l Kato, se aprann ankadre moun. Se kanpe dèyè do moun. Se goumen pou moun. Goumen pou Ayisyen jwenn plis. Goumen pou voye moun al etidye lòt bò. Goumen pou lè Ayisyen lòt bò yo respekte yo. Mwen menm lè m Ozetazini, m wè Ayisyen yon kote, m al jwenn yo, m al bo yo, m al kwoke yo. Paske Ameriken yo, lè yo wè m ap bo yon frè m, yo wè nou pa menm koulè, yo bay moun nan plis valè. Lè m rive nan yon restoran, gon sèvè k vin sèvi m, m kwoke l, m bo l, m fè foto avè l, mèt restoran an vin mande m kote m konn moun sa a. Mwen di misye se ras mwen, nou sot menm kote. Donk se sa pou n aprann fè. Ann aprann renmen yonn lòt, ann renmen pèp nou. Se pa sèlman nan voye monte non, fò n renmen pèp nou tout kote n rive. Lè m Miami, m met drapo m ki genyen logo Ayiti m. Lè m rive nan restoran, men lè Nerline Valcourt cheri, pa fè m sa. Nerline, ou konnen lè w pa la, m pa ka vibe byen. Nerline, Nerline, ou an pinisyon jodi a, ou rive twò ta. Nerline pa gen dwa rive an reta. Donk, pataje live la, live santi bon. Menm ti mesye PHTK yo ki la, pataje live la pou mwen tanpri, silvouplè, ok? Ti mesye PHTK k ap met ti figi yo pou mwen, pataje l. Plis nou met ti figi yo, plis Facebook pral voye ratings mwen monte. Ok, met ti figi yo tou. Menm ti figi move yo, menm nèg ki move yo, met ti figi yo. Ti figi move yo pi bon. Juliette, respè pou ou tou, sister. Respè. Reginald Bayard, Dimitri, èske w lè w rive yon kote, èske w santi w fyè ou se Ayisyen? Reginald, an verite, Bondye, mwen fyè m se Ayisyen, men mwen regrèt ke peyi m pa ka pi bèl, ke peyi m pa ka pwone yon pi bèl imaj de tèt li. Men mwen fyè ke m se yon Ayisyen. Paske se sa m ye, se la m leve. Wi, mwen fyè. M pa janm di m se yon lòt nasyonalite, tout kote m rive m toujou di se Ayisyen. Ou wè lè w Sendomeng, lè w di se w Ayisyen, mwen menm sitou, moun yo pa vle kwè m, yo di m moun blan pa ka Ayisyen. Mwen di Dominiken wi, mwen se yon Ayisyen, li di m se pa vre, ou blan. Mwen di bon, petèt ke po m lanvè, petèt mwen gen yon lòt bagay, men mwen se yon Ayisyen natif natal. M pa gen yon kote m rive m pa Ayisyen. Donk, m p ap pran l nan men nou lè m ann Ayiti pou moun ap di m pa Ayisyen. M p ap pran l nan men pèsòn. Paske lè m nan lòt peyi, se Ayisyen m ye. M reprezante peyi m. M reprezante peyi m. Tout kote m rive, se Ayisyen m ye. Ti mesye figi dan di yo pataje live la. Lin, Lin, ou an reta, Lin o pikè. Lin Gédéon o pikè. An reta. Lin kite live la gentan take off, gentan pral ateri, epi Lin ap parèt an reta. Lin, ou o pikè. Poukisa, kisa w te fè ki montre ou ankadre yo? Purland Pierre, kisa m te fè? Bon, Purland, ban m di w. M pa gen kapasite mwen menm pou kò m, pou m ta fè tout bagay pou peyi a. M pa t ap gen ase kòb pou m fè l. Men, Purland, m ap di w, m voye anpil jèn inivèsite, inivèsitè ayisyen nan inivèsite lòt bò. Valery Numa ka temwanye pou mwen, mwen ede finanse de loreya ayisyen al etidye. Ok, Valery Numa ka temwanye pou mwen. Mwen genyen plizyè moun ki travay nan Radyo Televizyon Nasyonal Dayiti, m p ap site non yo, ki ka temwanye ke m voye yo fè kou a Pari tou. Jèn ayisyen. Donk, sa se nan kad jèn ayisyen ke m ede. Mwen gen plizyè jèn Inivèsite Kiskeya ke m fè fòmasyon pou yo e ki jwenn djòb nan Sogener, k ap travay nan Sogener, ki t ap travay tou jiskaske yo kraze Sogener. Mwen genyen anpil jèn Site Solèy ke m ede. M ede konstwi yon bibliyotèk, m kwè m envesti prèske 100 000 dola ameriken nan bibliyotèk Site Solèy. Yon bibliyotèk Site Solèy. Donk, Purland, pou reponn a kesyon w lan, mwen fè anpil bagay. M achte plis ke 1000 sak lekòl nan men yon jèn Atis Derose ki t ap fè sak an resiklaj ann Ayiti, misye Kafou. M achte nan men misye pou m ede biznis misye grandi. Donk, Purland, m ka reponn ou anpil lòt bagay ke m pa menm ka konte, tèlman gen anpil. Men, m pa bezwen fè elòj tèt mwen, men m te sèlman vle pataje sa yo avè w. Ok? Donk, n ap vanse. Live Santi Bon ap vanse. Mèsi Ed Joly, mèsi. Pataje live la chak moun 10 fwa. Fernando pataje live la tande frè m. M pa gen pwoblèm avè w. Ok? Pataje live Santi Bon an silvouplè. Nerline Valcourt k mande m sa. Pataje live Santi Bon an. PHTK, pataje live la paske si Martelly te la l t ap pataje l tou. Donk fè travay patwon w, pataje l. Ok? Pataje l. Pataje l pou Martelly. Ok? Nèg ki nan Jovenel yo pataje l. Tout moun pataje l. Lè m te la nou te konn jwenn li kounye n pa jwenn li. Se vre wi frè m, sa w vle m di w. Non ti mèt, I-Track se pa pou mwen non frè m. I-Track pa pou mwen. Se pa mwen k I-Track ti mèt. Se pa mwen k lwe l e yo chè konsa m pap ka di w paske se pa pou mwen l ye. Ok ti mèt, I-Track pa pou mwen, se pou yon lòt, se pa pou mwen. Teddy New Look, kenbe rèd frè m. Tout moun anba live la. Live santi bon, san filtè. Nou ba yo l an sipriz. N ap fè 4000 moun yo an sipriz pandan moun yo pa janm konnen. An sipriz wi. Bonjou Ayiti, m pa twò wè non w la. Majistra pèp la. E majistra ap voye m tande mesye. Yo poko di m ki komin. Men m ta renmen majistra jalouzi. M pa konn, e pa majistra Petyonvil non. M ta renmen majistra jalouzi. Si yo ban m majistra jalouzi, m t ap montre n mèvèy m fè avè l. Non m vle rakonte l. M rakonte w ti bagay. Stanley Lucas pataje live la. Kiyès ankò? Cius. Kòman rele nèg la? M bliye non misye. Nèg Okap la. Radotè a. Rezo Sitadèl. Rezo Sitadèl! Pataje live la. Pataje live la. Oh, men Nina nan Nancy. Ninsa, Nina, ou an reta wi Nina. Nina Nancy, ou an reta. Pou lapèn, lage yon 50 kè la paske ou an reta. Nina, ou pa t gen dwa fè l. Verite pa gen zanmi. Even Jean, bon jan! On sèl jan! Chak maten Top Groove, tande mezanmi! 11 è di maten Top Groove, Even Jean gon seri de mizik l ap depoze. Malgre avanyè, m oblije tòde ponyèt misye pou l lage yon mizik Kato pou mwen. Misye resi ban mwen l, nèg yo di m Kato pa fè konpa. Bagay la rele Top Konpa Groove. Men Evens te fè m plezi, misye lage l. Pa bliye swiv Evens Jean tande. Evens Jean se yon bon bagay, se yon sèl jan, Evens Jean. Top Groove chak maten 11 è. M la chak maten. Yon nèg ki anvi bay blag a Dimitri depi w al nan Evens lan w ap jwenn mwen. Dayè, Dayè, nan live Evens lan toujou gen 100 moun sèlman, 150 moun. Donk w ap jwenn mwen pi fasil, nou ka fè bèl diskisyon, nou ka pale bagay serye. Yon nèg bezwen pale a Dimitri pou m reponn kesyon yo, vin anba live Evens Jean yo. Vin anba live Evens yo sèlman, Evens pa aksepte moun di betiz, depi w di betiz li voye w ale. Misye di w se live kote k gen plis, e se vre, pèsonalite mizikal Ayiti genyen, moun serye, wo nivo. Misye jwe Ti Manno, misye jwe Dipi, misye jwe Bosa, misye jwe Zenglen. Maten misye lage tout kalte mizik. Yè m tòde ponyèt li, m fè l ban m yon Mistè Blan. Misye lage yon Mistè Blan sou live la, tonnè boule m, tout nèg phtk vole. Yon ti piti nan phtk, nou konn non misye, m p ap site non l, paske m pa renmen site non misye. Misye vole. Ou ta di Mistè Blan. Mistè Blan gon volim sinik ladann, yon volim tonnè boule m. Kato annik kòmanse chante, live la friz. Tèlman bagay la gen mistik ladann. Senatè annik lage. Mistè Blan, mwen se live la bloke, bip! Evens oblije lage yon kout pye anba tab la, biw! Epi live la lage. Yow! Bagay serye. Mistè Blan, Mistè Blan pa nan jwèt. Mezanmi, gade yon live santi bon. Live santi bon ok. Futur majistra Pòtoprens. Non m pa nan Pòtoprens. Banm majistra jalouzi. Majistra jalouzi. M pa nan Pòtoprens. Majistra jalouzi oubyen ma reziyen m pran Petyonvil men e jalouzi m vle. Ke nou dekoupe jalouzi fè l yon komin banm jalouzi. Jalouzi se lakay mwen. M fè anpil bagay jalouzi. M pat bezwen vin di yo la kòm pu yo mande m. M travay anpil jalouzi a pèp jalouzi. Nou fòme yon platfòm jalouzi k rele fòs jalouzi. Se yo k dirije platfòm nan. Nou fè wout, nou fè dlo monte, nou distribye sak lekòl pou moun nan zòn nan, nou ede nan klinik mobil. Kato m kwè te voye yon klinik mobil jalouzi yon moman pou nou. nou fè fèt Nwèl, nou pataje bagay avèk timoun yo nan zòn nan, nou fè yon rebwazman, nou plante plis ke 30 mil pye bwa. Jalouzi, ok. Dimitri Vob avèk fòs jalouzi. M pa fè reklam pou yo, m pa lage l nan radyo. M pa lage l nan radyo, m pa kandida anyen, m pa bezwen montre sa m fè. Men m fè anpil, ok. Kounye nèg yo bezwen montre sistèm nan, m pral montre yo sistèm pa m nan. Apati de kounye m met tout nan kouri. Paske m ap pale a pèp la nèt, m ap di pèp la sa m fè. M ap di sa n pral fè ansanm. E m pa konn fè anyen pou kont mwen non. M pa deside sa m ap fè. M chita a moun yo n antann nou, nou di sa n ap fè. Pataje live santi bon, tande. On live santi bon l ye. M toujou ap kouri dèyè nèg sektè prive yo, m di yo lè a rive pou yo kòmanse pale. Pou yo kòmanse fè aksyon. Lè n ap fè aksyon, nou pa pale, nou sanble on pakèt ti visye. Yo vann nou kòm ti visye. Politisyen yo vann nou kòm ti visye. Foure tèt nou deyò, defann tèt nou, defann tèt nou nan met pèp la nan do nou. Kòman w vle yon anplwaye bank di m li pa ka jwenn yon kredi nan bank ke l ap travay? Sa sa vle di? Yon moun ap travay nan yon bank, bank la pa ba w kredi, yo pa fè w konfyans? Se pa posib. Non, nou pa p pran sa nan men yo. Non. Sistèm nan dwe chanje tout kote. Nan milat yo, nan palman an, nan prezidan an, nan ladwàn, nan lapolis, se sistèm antye a pou chanje. Nou p ap chwazi sistèm ki pou chanje. An gon sistèm ki anfas ou, epi sistèm pa w la ki dèyè do w la, l mèt dechèpiye peyi a. W ap denonse nèg ki anfas, men nan ekip pa w la, yo mèt dechèpiye l. Nou mande arete Yanick Joseph, men Babekyou libe libè nan lari a, pa vre? Paske Yanick ap denonse pou salè polisye, paske Yanick ap mande meyè kondisyon de vi pou polisye. Nou mande arete Mathias paske l jete yon jèb de flè. Epi Babekyou nou ba l sekirite pou l al distribye manje nan katye popilè. Nou sanwont. E pa manti non. Pou yon moun kanpe dèyè sa epi w dakò a bagay sa, fò w ta sanwont. Se bagay tout bon wi. Donk Yanick, Yanick mechan paske l ap defann li bezwen meyè kondisyon. Mathias se yon kriminèl paske l jete yon jèb de flè. Nou tande. Men, Babekyou avèk tout ekip gang nan, yo ba yo sekirite pou y al distribye manje. E konsa nou vle yon peyi? Epi nou pa ipokrit? Sa e pa ipokrit li ye? Sa e pa, èske sa e pa ipokrit li ye? M dakò pou gen jistis. M dakò pou gen eta de dwa. Men fòk gen yon eta de dwa pou tout moun. An, Dimitri se pwoblèm. Men, tout nèg ki te manje nan kòb Petro Caribe yo, yo mèt, yo mèt ap sikile an Ayiti. Laurent Lamothe antre lè l vle nan peyi a, jan l vle. Epi Dimitri pa ka antre nan peyi l. Nou ipokrit anpil wi. Se sa nou rele sistèm nan. Sistèm nan pwoteje ekip pa nou. Nèg la fè 25 stad, pèsòn poko wè stad la, epi misye antre nan peyi a lè l vle. Epi Dimitri, paske Dimitri ap pale pawòl pèp, nou pa vle wè l, nou fè Dimitri sove, nou benyen Dimitri sove. Nayan! Ap jwenn avè m. Ap jwenn avè m. Poze. Poze. Konnen, konnen, konnen e blag. Nou pap fè m fè silans. Nou pap fè Gana fè silans. Gana anba tè, Gana pap fè silans. Gen anpil moun k ap pale pou Gana. W ap kraze youn, gon lòt k ap leve. Batay la se pa yon ti batay piti li ye, nou konn sa. Se pa yon ti batay piti, nou pap kite l konsa. Se yon batay pou l'avenir d'Haïti, pou le bien-être du pays. Nou pap pran nan fo pwofèt, ou gen rezon, nou pap pran nan fo pwofèt. Nobody, nobody I tell you, nobody. Anybody, nobody. Tèt chaje mesye. Wi m konn sa Joseph, m konn sa Joseph Nick, m konn sa, m konn sa. Depi m choute sou yo, sa fè w mal. Joseph Nick vakabon. An m ap fout kite w la. M ap kite w la pou w wè. Vakabon. Nou pi fò. Ti Tony yo met nan kouri mesye. Ti Tony wi mesye. Ti Tony wi men nèg k ap fè basket ki nan lajenès ki pa nan anyen. Paske misye byen avè m nèg yo met Ti Tony nan kouri pou yo ka monte yon fim. Yon fim wi k ap fèt. Pataje live la guys. Pataje! Gaz kole. Nèg yo fè Ti Tony Benette sove mesye. Ti Tony! Epi tout malandren ki nan PHTK yo nan lari a ap fè pèp la monte maswife tèt anba. Yo sot pran nèg Benwa a la, yo wonfle malere a baton. Menm yon moun yo pa arete non, tout moun konn kiyès ki vòlè ki dèyè bagay la wi. Ou konn sa k pi di a, nèg yo pa konnen ke pèp la konnen. Pèp la konn tout bandi yo. Pèp la konn tout bandi yo. Dayè yo pa ka mache pou kont yo. Non, m pran kaye m Nailène, pa enkyete w, m pran kaye m. Non, se vre, pitit Desalin ou gen rezon, Lamòt pa gen enterè Ayiti, ou gen rezon. Misye pa gen yon grenn byen an Ayiti non. Menm yon plim misye pa gen Ayiti non. Epi misye antre Ayiti, misye nan kabinè prezidan, l ap bay lòd. Misye ap bay lòd. Se misye k ap rele jij pou di atake Dimitri. Misye ap rele komisè gouvènman, misye ap rele komisè. Misye ap di fòk yo arete Dimitri. Misye peye avoka yo pou yo monte nan radyo pou yo di, pou yo kouri dèyè moun. E travay Lamòt wi. Epi malandren an pa menm gon bagay nan peyi a non. Li pa menm gon byen nan peyi a non. Mwen menm tout afè m nan peyi a, tout byen m, tout vi m, tout bagay mwen nan peyi a wi. Nèg yo mechan. Ou tande yo vin di m rete 10 minit pou m ale. Lè a rive pou m al fè spò. Chak jou m fè ti spò m pou mantal mwen. Fò m anfòm, fò m an sante. M pa avèti live, nou fè live yo an sipriz epi se biw! Live santi bon biw! Bat bravo pou lajenès. M pral lage pou m ka kite Morvan frape. Nou pa nan konpetisyon. Wi sa e kounye an m deside pale kounye an Peterson Camo. Paske m pat gen dwa pale lè m ap travay a leta, m gon kontra a leta, m gon dwa de rezèv. Eske m ka vin la pou m ap vin di tout bagay sa yo? M t ap gen plis pwoblèm depi anvan. Bon ou wè m kòmanse pale yo kouri dèyè m. Si m t ap pale anvan menm, m te gentan nan kouri. Wi frè m, Fa, m pral fèmen paske Morvan pral live, m pral fèmen. M pral fèmen, ou pa byen pè. Wi, donk se sa m ap di nou. Se pou sa m pa t pale. Dabò, se yon nèg sektè prive m ye. M pa t gen wòl m pale, m pa yon politisyen. Kounye an nèg yo kouri dèyè m, mwen deside m ap goumen avè yo, m ap pale. Paske nèg yo menm, lè yo goumen, yo rale zam pou touye w. Mwen menm lè m goumen, se yon sèl bagay m konn fè, e pale. Menm jan ak Atò, se yon mikwofòn. M fèk achte yon mikwofòn la, m pral kòmanse mache a mikwofòn mwen tou. Lè m ap fè live, m pale nan mikwofòn pou n ka tande m byen. Aye mwen, m pa gen lòt jan m batay, e konsa m batay. Fò m dòmi byen. Fò m dòmi byen chak swa. Fò m dòmi byen chak swa. Mwen, m ap fè yon batay 2000 mèt. M ap fè yon batay 1000 kilomèt. Nèg yo ap fè batay 50 mèt. Yo mèt pran devan. Men y ap toufe anvan yo rive nan kwen an. Lè yon nèg ou fè tout tan w ap bay pèp la tout kalte pwomès, epi lè pwomès yo pa fèt, ou pa konnen yon jou y ap kenbe w kanmenm. Y ap kenbe w kanmenm. Mwen menm tout sa m di m fè. Tout sa m di m fè. Nèt. Tout sa m di. Moïse Jean Charles oubyen Boulos prezidan. Frè m, e pa mwen k ap vote non. E nou wi k ap vote. Se pèp la k ap vote. M pa gen pou m chwazi. M ap bay vòt pa m. M ap bay vòt pa m nan mwen menm. Mwen menm mwen gen pou m bay vòt pa m. Dayè, nou gen dwa di sa nou vle. Nan eleksyon Kato kont tout lòt moun yo, mwen m te bay vòt pa m nan pou senatè pa m nan. Lè Jude Celestin te nan eleksyon, m te bay Jude vòt pa m. M fè chwa m. M gen klan mwen, m gen ekip mwen, m gen moun mwen kwè ladann. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mwen m kwè nan bagay sa. Ok? M kwè ladann. Donk moun ki antoure m yo se moun ki sanble m. W ap wè ki kalte moun mwen ye. Moun ki antoure bandi, ou wè kiyès yo ye, ou wè ki kalte moun yo ye. Moun ki antoure dwòg se moun yo ye tou. Ou wè ki kalte moun yo ye tou. Donk kontinye pataje live la, danje, danje, m tande danje, danje pou Ayiti, danje, danje, danje pou le Brezil, pataje live santi bon, ok? Live santi bon li ye tonton. Chak fwa se fèt mwen, chak ane, m selebre fèt mwen, m ka montre nou 25 dènye foto m. Senatè Kato toujou vin koupe gato m avè m. M toujou poste l. Yon moun rayi m pou sa, bay gade w. I'm sorry for you my friend. This is who I am. Ok? M kwè nan moun ki gen konviksyon. M kwè nan moun ki gen vizyon. M kwè nan moun ki gen kè. M kwè nan moun ki renmen.